ki te tante al pran depatman Nip, menm jan yo pran zòn metwopolitèn nan deja, ebyen Pierre Esperance gen pwoblèm paske pi fò sòlda l yo fin tonbe, paske Muscadin pa voye nèg nan prizon li menm. Depi l pran yon vòlè, l pran yon gang avèk zam, se nan ba, se devan bawon l voye yo. Pierre Esperance sispèk Muscadin ka rive sou li, paske pitit gang yo tonbe papa rete kè l sote. Li mande ti tyoul li yo ki nan leta pou revoke l. An egzanp, minis jistis sa ki la, mèt Carlos Hercule, se pitit Pierre Esperance, se tyoul li, se restavèk li. Pierre Esperance gen 2 moun li bezwen retire kote yo ye a. Direktè dcpj ki la a, li bezwen retire l paske l pa moun pa l. Li pa konn vòlè avè l, avèk Muscadin. Ebyen, n ap di Pierre Esperance, se byen konte, mal kalkile. Pierre Esperance p ap fè travay sa pou tèt li non. Pierre Esperance t al pran fòmasyon Etazini avèk Kanada. Premye kou yo fè pou li te kou sanwont. Yo te fè yon kou aprann rayi patri l. Sa k pi rèd la, yo fè kou a ni pou madanm li ni pou pitit li. Pa gen youn ki gen yon ti kras karaktè k pou di kochon retire kò l nan sa l ye a. Pa gen youn ki wè l ale twò lwen. Men tout, yo ba yo menm piki a. Menm piki sanwont lan. Menm piki nen frèt la. Madanm Pierre Espérance pa fè nouvèl. Li pa tande radyo. Li pa tande si Pierre Espérance se chèf yon gang ki rele 4 pa 4. Li pa tande si Pierre Espérance te fè alyans avèk Anel Joseph. Li pa tande si Pierre Esperance se te patwon ansyen polisye k apèn tonbe nan baz chalè a, lòt bò a, Taba a, La Martinière. Li pa konnen si Pierre Esperance te chèf Casalès Blanco. Li pa konnen si Pierre Esperance te konn voye kòb bay Yonyon pou bloke Jovenel. Madan Pierre Esperance, se pa konnen w pa konnen, se pa tande w pa tande, se menm piki sanwont la yo ba nou. Se ti. Nen nou tout frèt! Si nen nou tout pat frèt nou tap rale zòrèy li. Pierre Esperance se pi gwo gang ki gen nan peyi a e sak fè li pi sanwont pami tout gang yo. Gen moun ki pral entèprete sa w di a la tankou se yon pwoblèm pèsonèl ou gen avè l. Li pa pwoblèm pèsonèl men m se yon sitwayen. Si m genyen komisè Muscadin kap fè travay sa ki fè ke grenn kote si yon moun kapab al bwè yon grenn byè se Miragwàn. Pou Pierre Esperance estime Miragwàn twò alèz, li di fòk yo tire, fòk yo retire Muscadin. W ap, ou kapab gade pou wè, Pierre Esperance pa renmen lè peyi a gen sekirite. Pierre Esperance alèz, se lè dwòg, zam, kidnaping fonksyonèl. Depi bagay sa yo pa fonksyonèl nan peyi a, Pierre Esperance pa manje. Chak fwa pou Pierre Esperance manje yon bon ti kiyè manje lakay li, se yon rapò l pwodui voye bay entènasyonal la wi. Pierre Esperance si l pa fè djòb sal sa l ap fè a l p ap manje non. Pierre Esperance pa nèg ki aksepte soufri menm jan avèk nou menm ki la non. Li di bon, olye mwen menm pou m soufri, ban m fè yon djòb sal, ban m al bay ban m yon piki sanwont pou m trayi Ayiti, depi se Ayisyen konsekan ki vle retire peyi a nan sa l ye a la m ap sal yo. Egzanp, li sal kòmandan Guy Philippe. Egzanp, men lap sal komisè Muscadin. Misye fè retire yon pakèt moun deja nan leta a, paske moun sa yo pa kolabore avèl. Map di nou byen, genyen 3 kategori de moun ke Pierre Esperance pwodui rapò sou yo. 1, Premye moun li pwodui rapò sou li, se moun ki pa nan koripsyon ditou. Depi w pa nan koripsyon, ou pap vòlè pou l, ou pap vòlè avè l, l ap pwodui rapò kont ou. Dezyèm kategori a, se moun ki vòlè pou kont yo, ki pa vòlè avè l. Pa egzanp, ou ka toujou tande Pierre Esperance denonse yon bandi tout bon. Men se yon bandi ki pa travay pou li. Se pa paske Pierre Esperance ap travay pou Ayiti vre. Bandi sa travay pèsonèl, li pa travay pou li. Twazyèm kategori a, Se moun ki te konn travay pou li, ki vin eklere, ki wè bagay sa se nan prizon a nan simityè l mennen moun, li di l pap fè djòb sal la ankò, Pierre Esperance sal yo. Depi se moun ki pa vòlò avè l nan leta, ki pa vòlè pou li nan leta, w ap wè l gen pwoblèm avèk yo. E nan yon emisyon li t ap fè nan yon estasyon nan kapital la, li te mande pou lapolis pa arete bandi yo, li mande pou voye bandi yo dwat nan simityè wi, kijan w konprann deklarasyon sa? E bon m di w, Pierre Esperance S on tip ki entelijan k konn sa l ap fè a byen. Li gade l wè, li swiv emisyon nou yo. Li swiv rezo sosyal yo. Li wè tout moun ap rele dèyè l. Li fè kòmsi l anvi fè bak men se pa vre non. Se pou ka pa gen kontwòl li wi. Pierre Esperance se papa tout ti vòlò k ap fè kadejak, k ap tiye moun, k ap vòlè bous moun, k ap vòlè telefòn moun deyò a wi. Pierre Esperance gen plizyè rapò, gen plizyè plent ki depoze pou li. Mwen menm Shelson Sanon, mwen gen yon plent dcpj kont Pierre Esperance. Yo poko janm ka tande l. Chak fwa pou yo tande l, yo rele yo, l voye yon 50 mil goud, yon 25 mil goud ba yo. Mwen genyen yon plent tribinal kont li. Yo envite l, li rele jij la nan telefòn, li di m ap peye yon biyè davyon pou ou. Paske se yon bann fatra sal k ap manje rès Pierre Espérance, nou poko gen jistis. Se revolisyon an k pou pran pouvwa pou nou gen yon bon polis, pou nou gen yon bon aparèy jistis. Mèsi. Mèsi. Trè byen. Ou te fè.